lakay ou jodi an pou yon lòt videyo. Mwen kontan pou m pataje ansanm avèk nou enfòmasyon jodi an pou nou kapab fè kòb sou entènèt la, ok? Pa chita ap dòmi sou sa, gen tout mwayen nou kapab fè kòb sou entènèt lan, se chèche konnen e chèche aprann, epi mwen menm, mwen la pou m moutre nou sa, ok? Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, si w renmen videyo an, ba l yon like, konsa w ap toujou ankouraje m pou m ka kontinye poste pou nou. Jodi an se kisa mwen pote pou ou? Mwen pote kòman ke ou ap kapab vann sou eBay. Gen moun ki gendwa pa konnen sa, gen moun ki gendwa konnen l tou, men ki gendwa pa deside fè l. Men mwen la pou m ankouraje w si w te kòmanse oubyen w vle kòmanse, kòman pou w fè l. E si w pa konn kòman pou w fè l tou, mwen la pou m moutre w kòman. Mwen gen pou m moutre nan videyo sa kòman w ka kreye account eBay ou pou w ka kòmanse vann sou eBay. Lè w fèk kòmanse, ou genyen pou w poste 200 pwodui gratis. So, ou pa gen pou w peye pou sa. Sèlman kounye a, lè w vann, eBay ap gen pou l pran ti pati pa l lan. Se konsa li menm li arive touche. Kounye a, lè w ap poste pwodui w gen pou poste a, chèche konnen pousantaj lan, kòman pousantaj lan ye, konsa w ap antre pousantaj sa nan pri pwodui w ap vann nan, lè konsa ou menm pou soti ansanm avèk benefis pa w. Pa janm konnen, ou p ap janm konnen si w pa kòmanse. So li free, li gratis pou kòmanse, men w ap gen bezwen yon PayPal account. Fò w gen yon PayPal account paske se sèl mwayen eBay ap peye w sou PayPal. So fòk ou gen yon PayPal account. Mwen konnen pou kreye yon PayPal account lan, fò gen yon Visa card, yon bank account pou link ansanm avè l. So w ap gen bezwen sa kanmenm. M p ap di w pou al mande yon zanmi w pou fè sa pou l fè l pou ou menm pou ap antre kòb sou non moun nan. Paske nan Amerika, lè taks la w gen pou peye taks, sa ka yon pwoblèm pou ap di moun nan fè tan, men nòmalman se pa t moun nan ki t ap antre kòb sa. Moun nan ka deside l vle fè l pou ou, men m pa konnen si l yon bon bagay oubyen m pa ka konseye yon moun pou fè sa, ok. Men kounye a, lè m fin moutre nou kòman pou nou kreye account lan, m ap gen pou moutre nou kote pou jwenn sa w gen bezwen pou achte, pou vann sou eBay. Mwen menm, kòman mwen fè l pou m jwenn pwodui mwen vann? Pi fason jan m di nou m konseye nou fè l lan, se ale nan store yo, kote y ap vann nan likidasyon, epi konsa tou, w ap ka vann ba pri, epi pou fè benefis pa w. Vi an toujou mande w fòk ou eseye, sinon ou p ap konnen, ou ka toujou ap di w l p ap mache, l p ap mache, men w pa konnen. So, se eseye, epi konsa, w ap konnen si sa pa mache. Ok, guys? Konn nou, ok? Kounye a, nou prale nan computer mwen, mwen pral moutre nou kòman pou nou kreye yon eBay account, ok? Epi konsa, m ap moutre w menm jan tou kòman pou poste sa w gen pou poste an. Epi konsa, w ap ka kòmanse vann. Ok guys, sa se kote nou ale sou Google. Nou klike register an account. Tankou w ap anrejistre yon account. M konnen nou tout konn kòman pou nou kreye yon Gmail account. Mwen pa t fè sa. Chèche kreye yon Gmail account. Epi apre sa, lè w ale, ou pral sign up. Ou pral siyen pou kreye yon eBay account. Ok? Jan m di nou an, m espere ke nou deja kreye yon Gmail account. Nou deja konnen kòman pou nou kreye yon Gmail account. Konsa, avèk Gmail account sa, w ap ka kreye account ou sou eBay. Fòk ou genyen yon Gmail account, chèche gen yon Gmail account. Epi yo pral mande nou non nou. W ap antre non w. Mwen menm m ap itilize non manman m, paske m deja gen youn deja, m pa vle itilize non m. M ap itilize non manman m pou m ka kreye account sa ansanm avèk Gmail account manman m. Paske m deja gen youn ki anrejistre sou lòt account mwen an. Mwen pa vle fè videyo sa epi anrejistre l sou menm account lan pou sa pa koz yon pwoblèm. Poutèt sa, mwen kreye li ansanm avèk yon Gmail account ke manman m genyen. Ou menm, kreye pwòp email pa w pou kapab fè sa, ok? Lè w fin mete non tout enfòmasyon w, y ap di w ke ou antre nan eBay kounya. Men sa w fè an li senp, kounya w pral klike kote yo di sell. Sell lan vle di vann. Kounya la, sa se kote yo moutre w tout sa ou kapab vann sou eBay, ok? Jan m di nou an ka list, ou ka poste 200 nan pwodui w ap vann yo free, 200. Ou ka kòmanse pou 200 gratis. Sa vle di, li senp, li fasil pou kòmanse, ok? Oubyen ou ka kòmanse vann antanke yon moun ki pwofesyonèl, ki gen yon biznis. Men si w poko gen yon biznis, si w poko pwofesyonèl nan sa, mwen ta mande w ke kòmanse avèk sa ki senp lan. 0 dola, 0 dola pou list sa w bezwen yo. 200 item, 200 pa mwa pou 0 dola. Poukisa w pa ka kòmanse, ou konprann? Kòmanse. Ou pa gen pou peye, men nan final, dènye sa w vann nan, yo gen pou yo pran 10%. Kalkile sa w ap vann nan, konbyen 10% ye, ok? Antre l nan sa w ap vann nan. Epi konsa, 10% sa, l ap soti sou pwodui w vann nan pou ka toujou kenbe benefis pa w lan. So, pou gratis nan, gen 182 milyon moun k ap shop sou eBay. Ok, 182 milyon moun sa yo ap shop, ou pa bezwen pou fè pwomosyon. Gen opsyon pwomosyon an tou, men ou pa bezwen fè sa lè w fèk ap kòmanse. W ap vann konsa san w pa nan bezwen peye pou pwomosyon, ok? Yo di w panse w pa gen anyen pou vann, ou kwè w pa gen anyen pou vann, repanse ankò, ok? Panse ankò si w pa gen anyen vrèman pou vann. Gen anpil bagay yo ba w ide w ka vann, telefòn, tablèt, laptop, sandal, mont, valiz, tout bagay ou ka vann, ok? Ou ka gen yon bagay tou lakay ou pa bezwen l ankò, ou deside vann li. Epi lè w desann anba nèt kounye a, jan nou sot wè an, desann anba nèt, epi w poste, la yo di w ka kòmanse poste sa w gen pou vann nan. W ap klike sou li, ok? Ou gen pou klike sou li. Ou pral klike sou li anba. Sa e still ap montre w, m ap montre nou vrèman kote nou ka toujou vann. Ok. Men kote, guys, fò kreye yon PayPal account. Fòk ou gen yon PayPal account. Nan videyo sa, m pa prale pou montre nou kòman pou nou kreye yon PayPal account. Men jan m te di deja, w ap bezwen yon Visa card, yon bank account pou ka konekte ansanm avèk eBay. Paske se sèl mwayen w ap touche nan men moun ki ap achte nan men w sou eBay, epi se sèl mwayen tou eBay pral peye w. So, sa se konsa, w ap antre nimewo telefòn ou nan videyo sa, nou pa prale nan kreye PayPal, men si yon moun pa konnen w ta renmen m montre, ou ka kite yon comment anba nan videyo an, m ap fè sa, ok? Men, sa se fason pou kreye PayPal. E pou kòmanse chèche kisa w vle vann, ok? Èske se shoes? Èske se valiz? Èske se rad? Kisa w vle vann, ok? W ap tape l la, epi w ap chèche kisa w vle vann. W ap wè tout sa moun yo ap vann. Ann di shoes, ok? Lè w wè shoes lan, y ap montre w tout sa moun ap vann. You see? Ou ka annik di ou vle vann youn nan sa w wè la yo. Ou ka di ou vle vann, ou wè sa, ou di ou vle vann youn konsa. Men ou menm ou prale w ap kreye yon nouvo. Y ap di w èske sa w ap vann nan li vin a tout bwat nouvo oubyen èske l ansyen. Men ou konnen sa w ap vann nan pral nouvo, ok? La kounye a, w ap antre enfòmasyon ou, email lan w te fèk kreye, I mean, e pa email li non, adrès ou, ou gen pou antre adrès ou la, ok? W ap antre nimewo telefòn ou la, ok? Apre sa, w ap antre nimewo telefòn ou, paske kote ou pral di w ap voye pwodui an soti an, fò yo verifye enfòmasyon ou, epi fòk yo gen enfòmasyon, tout enfòmasyon yo gen. Ou mete non sa w ap vann nan, ok? Pou kounye a, n ap poste yon sneakers ki se, si se Nike w ap vann, men sa m pral poste an, li ap yon Michael Kors, ok? Jan w jwenn achte sa yo, w ale nan store, tankou Macy's, ok? W ale nan Macy's, m sonje m t ale nan Macy's, ou achte sa, ann di pou 39 dola. M sonje yon bagay konsa, 39 dola, epi w ap poste la. Ou di kondisyon, li nouvo avèk bwat, ou mete mak lan ki mak li ye, ki se Michael Kors. La w ap mete ki koulè li ye, ou menm fò w konnen ki koulè li ye, wouj, nwa, vè, woz, koulè li ye an w ap poste la, ok? Sa m pral poste a se ap yon oranj oubyen yon pink, whatever. M pa fin sonje. Men kounye a w ap di ki style li ye, ki se yon sneaker, nan ki depatman li ye, ki se depatman women. So, tape fi. M toujou konseye vann bagay fi, men ou ka vann bagay gason tou, paske fi toujou ap shop, fi toujou ap achte. So, m toujou ale avèk bagay fi. Tag, ki tip sa w ap vann nan sa li ye, jis casual, nenpòt bagay moun nan ka annik soti ansanm avèk, trè fasil, ok? Gen tout enfòmasyon, pakèt enfòmasyon ka mete ki fè l plis, men nou pa prale nan videyo an pou n mete tout sa yo, ok? Men e si w vle, ou ka pa mete sa yo, men gen ki required, ki mande fòk ou mete l. Men la ou pa bezwen mete tout sa yo la, ok? Men se si w vle ki bay plis opsyon pou moun jwenn sa w ap vann nan. Plis ou ka mete plis enfòmasyon, plis li bon. Men l pa yon requirement, ok? Sa w ap di ki pattern li ye, ki stil, se yon floral or floral. Ok, nan ki ane l te fèt, mwen mete 2020, m pa vrèman konnen. Ki materyo, ak ki materyo bagay lan fèt, m kwè l fèt avèk leather. Karaktè fèm li, ou pa oblije mete tout sa yo non plis. Nou p ap mete sa la, ok? Kounye a, nou pral mete foto. Ou prale kote ou gen foto a, si se nan computer ou, oubyen si se nan laptop ou w ap fè sa, w ap di pran l nan laptop ou, ok? Ou pral chèche foto, kote ou gen foto, ke mwen menm mwen genyen la, epi m ap ajoute foto a, ok? M pa moutre nou sa, m gen foto nan laptop mwen, m gen dwa pa bezwen moun wè, so, sa se kote mwen ale, mwen ajoute foto yo, m ap ajoute plis toujou, ok? M ajoute dezyèm. Plis ou ka mete foto, plis li pi bon, e sa k fè w ap wè m mete plizyè, men yo ba w opsyon pou mete yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt. Yo di w si w vle vann li nan auction, ou pa vle fè auction, ok? Auction nan, se kote moun pral fè, kòman, m pa sonje kòman yo ka di sa an kreyòl non, pou yo fè auction pou yo bay li konsa. Men ou pa bezwen sa. Ou bezwen kote moun nan annik achte l dirèk, dirèk kote l vle l lan. Kounye a w ap chanje l to buy it now, achte l kounye a. Ok? Ou pa nan auction. Kounye a w ap mete pri konbyen l ka vann. So yo di w nan pri sa, men pri y ap vann li, ok? Nan moman men sa y ap vann sandal la, I mean, sneakers lan. Se pri sa y ap vann li kounye a. Men, m t annik achte l 39 dola. Mwen ka di mwen ok ansanm avèk 60 dola oubyen 70 dola. So mwen mete l 70 dola paske apre ou ka kòmanse ap desann li si w vle. Kounye a w mete ki fason shipping ki genyen, ou di l peze sèlman 2 pwa. Epi w ap mete bwat lan nan shipping, ou ka mete free shipping, ou konnen l antre nan kòb lan, oubyen ou ka toujou mete men konbyen ke kòb moun nan ap peye pou shipping. Men le pli souvan si w ofri free shipping li pi bon, lè sa moun nan ap konnen ke shipping nan li pa peye pou li, e tandiske non ou tou antre pri shipping nan nan kote moun nan ap vann, nan pri ke ou vann li, ok. Wè jan m di nou an, nan PayPal account ou, se konsa y ap ka peye w, se konsa moun w ap touche nan men l sou eBay lan, se konsa w ap ka touche, ok. Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, ou pa vrèman gen anpil, you see, make sure PayPal account ou kòrèk, paske se konsa w ap ka touche. San PayPal account lan, ou p ap kapab. Men si w bezwen pou m moutre nou vrèman kòman ke ou kapab fè PayPal account lan, kite yon comment nan videyo an, epi konsa m ap ka moutre nou kòman pou nou kreye PayPal account lan. Sa se kòman shipping nan, jan m di nou an, ou ka mete free shipping, konsa l ap pi fasil, moun nan ap pi kontan pou l achte l, pandan ke li konnen l pa peye pou shipping, men li peye shipping. Yo montre w tout fason, tout chwazi, ok? Kiyès nan yo w ap chwazi si w pa vle fè free shipping. Apre sa, sa se tout enfòmasyon w gen pou mete de sa w vle vann nan. Epi, ou pa gen anyen ankò vrèman pou fè, ou jis pral list li. Konsa, moun ap kòmanse achte pwodui w lan, moun ap kòmanse order, ou p ap gen pou fè marketing, eBay ap fè tout sa paske sa w fin vann nan, eBay genyen 10% ladan l. Se konsa li touche pou tout kòb li ye, ok guys? Jan m di an la ki pa fasil, ki pa parèt fasil pou nou, n a fè m konnen. So, kòm mwen fèk kreye account lan, yo bezwen verifye vrèman ke, yo bezwen verifye ke vrèman se mwen ki ap vann sou eBay lan, yo mande si yo pou text mwen, oubyen si yo dwe rele m pou yo verifye idantite mwen, paske mwen fèk ap kòmanse sou eBay, fò yo make sure se pa yon moun ki ap vin scam moun. So, mwen te mete text mwen, epi yo te vin text mwen yon nimewo, epi mwen antre security code lan la, epi that's it guys. Ou p ap gen pou fè anyen ankò. Epi yo pral di w sa w mete an, li live menm moman. Depi w fin fè sa, menm moman sa w ap vann nan, y ap di w desann pri an, chak tan y ap desann li, men w pa vle non. Yo di w jiskaske l desann a 31 dola, non. Ou pa vle sa, w ap di non, maybe next time. Petèt next time w a fè sa, men w pa vle sa kounye a, ok? W ap di non. Di non, di non. Pito ou menm aprè si w vle desann li, w a desann li pou kont ou, men pa fè l. Paske yo pral desann pri pwodui an, desann li, desann li, jiskaske yo vann li a yon pri ke w pa vle. Imajine nou, m te di nou m achte l a 39 dola, vann li a 31 dola pa bon. Kounye a yo di w li live, si w tcheke, w al tcheke l, ou ka share li sou Facebook, share li nan WhatsApp, share li nan Pinterest, share li avèk nenpòt moun ou vle. Ou annik copy link lan epi w ap kapab. Kounye a, ann wè sa n fèk poste an kòman l ye. Se konsa l ye. Men ni price, $70, ok? Sa se la ki konsa. Epi that's it. Ou ka fè kòmsi w ap achte l, men yo p ap janm kite w achte. Ok, paske se mwen ki poste l. Men ou jis bezwen wè kòman sa w fin poste an parèt, brand new with box. Ok, epi w di buy it now, men yo p ap janm kite w fè sa, paske se yo ki poste l. So se konsa guys, si gen yon bagay ki pa klè pou nou, na kite yon comment pou mwen, mwen espere ke mwen te fè sa ase klè pou nou ke nou konprann. Ok guys, mèsi pou ti tan an. Mwen espere ke mwen ede nou nan fason sa paske mwen kontan te avè nou jodi an pou videyo sa. So, si w gen yon kesyon, ou ka toujou poste l anba videyo sa. M ap fè tout efò m kapab pou m reponn kesyon ou genyen an. Epi ou ka toujou prive mwen sou Facebook mwen, sou Snapchat mwen, oubyen sou Instagram mwen. M ap fè tout efò m kapab pou m reponn. Thank you.